Men kòm nou konnen l deja, nan moman la, gon sèl kontwòl, si l pa nou, li pa bon. Slogan lari a, Wendyy King ap kraze entènèt la, gen anpil atis ki kòmante, gen anpil ki felisite, e genyen tou ki kritike. Ann al gade ansanm Mikaben avèk Carel Pèd. What you do? Ah, ou pa pale de King non, li pa bon non patnè. M poko gade video King lan non man. Carel, ou mèt al gade. Ann gade l ansanm non. Ou vle? Yo, ou mèt, bon m tou la m ap. Ok. Tann mwen wi paske. Li move. M poko gade l. Salye Dodiani sou track sa. Non li bon anpil. Li bon anpil. Wendy. M ap salye tout moun ki live, ki sou live la la. Ok, si l pa nou li pa bon. Ok tande bon kesyon, bon kesyon. Andy Beats fon tripotay sou ou. Andy di ou fon mizik rabòday ki te move ou pa janm soti l. Gen plizyè ki poko soti. Misye di ou te fon fi chante sou mizik la. Li poko soti. Sa move anpil Carel, w ap kontan. Epi ou pako soti l, sa w fè avè l? M pa ka steal non paske videyo a poko fèt. Ah. Nou pa lage anyen san videyo, nou pa lage anyen san videyo, nou pa fè kòve sa. Ebyen ann ale, ann ale, ann ale, let's go. Ebyen ok. Ann al gade, ann al gade. Ann al gade, ann al gade Wendyy, li bon anpil, ann al gade. Oh, poko, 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 poko. Pran son wi, pran son, pran son, lage l byen papa. Non, li pa bon jan li a, li pa bon jan li a. Jan li a, li pa bon. Jan li a, li pa bon. Ok. Sa k ap pase la? M pa konn sa m fè nan konpitè a non men. Ah, jan w ap lage la, li pa bon non apa. Mizik sa twò bon, e pou w ap fout konsa nan men w la frè. Ah, ok. Ok, ok. Yeah, bon, bon, lage fim nan, lage fim nan, lage fim nan. Sa k gen la? Wow! Ok, ok. I'm sold. Carel, mizik lan just bon bwòdè. M poko, wè, Poko menm I'm sold. Ti kras segonn sa yo gentan wè. Vizyèl anraje. Oh oh! Punchline sou punchline, bro. Reyalizatè a bon, hein? Will J, brother. Move. Yeah, reyalizatè a bon. Yo, mizik la komès, brother. Mizik la komès. Yeah. Oh, oh. Tande, moun ki abiye misye oubyen stylist ki travay sou sa, vizyèl la kòrèk. Tout bagay just malè nan mizik lan, brother. Misye, bon, m ap fin gade talè, but Punchline misye yo, brother, lyrics misye yo, yo, tout bagay just move. Sa, gen kèk jou m pa t jwenn yon bagay konsa, Carel, pou m di, bon, sa wè sa. Sa move. Yo, misye, wè la, wè la, sold, man. Non, misye rebalanse bagay yo. Misye, men ou konnen se sa m toujou renmen nan milye a. Wè sa, li pa yon bagay ki fèt a demi. E m toujou di, kòmsi, e sa k fè mwen menm lè m ap fè afè m se konsa l ye. Ou pa nan nivo kòmsi pou w fè yon bagay pou moun di, a m wè sa l te vle fè a wi. Depi w rive ou wè sa moun nan te vle fè a, sa vle di ou pa touche bi a. E misye la, misye ale. Nèg yo just. Yo, menm pitit P Diddy yo bay misye respè anba post la wi brother. Anba post misye a sou IG wi. Tou lè 2 nèg yo wi. Oh wè, ebyen sa vle di li rive, nèg yo gade l. Sa di ke mizik lan travèse, mizik lan depase kòmsi kad nou an brother. Èske w konprann sa m vle di w la? Ah, vizyèl yo ede tou. Paske se pa parèt on ti rapè Leyogàn la. Entènasyonal brother, entènasyonal. Entènasyonal. Pa gen plenyen la. Waw waw. Let me mute, kite m mute li pandan m ap gade pandan m ap pale avè w la la. Waw. Non, sa, sa. Bay ankò. Sa vle di misye fè 2 videyo lòt bò a? Misye fè, jiska prezan misye fè plis ke sa. Jiska prezan misye lage 2. Yeah, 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 yeah. Men sa, li pap bon an brother. Men, men atan, gon bagay la tou pou n di, sa depanse yon ti kòb la wi. Oh non, gon kòb la, gon kòb ki bay la, gon kòb ki depanse la. Non, monchè Carel, on nèg pa ka vire konsa. Pil Lamborghini nan videyo a, pil bato, pil bagay, non monchè. Non, pil building, non, nèg yo, nèg yo, nèg yo, nèg yo travay. Carel, m pap ba w manti, m tap pale de sa avèk Koki talè a, m tap di, Dènye fwa kòmsi m te santi kòmsi ke te gen yon gwoup ayisyen ki te soti yon bagay kòmsi ki te ban m yon aspè entènasyonal konsa, se te Carimi Buzz brother. Buzz, yes, yes, yes. Se la. Egzakteman. Se te buzz Carimi an men se kòmsi se buzz lan but miltipliye pa plizyè de sè peti. Sa m ap gad la. Wè paske pa wè, nou pa wè sa nan rap kreyòl la. Nèg yo, nèg yo, nèg yo, gen de bèl, gen de bèl klip ki fèt, gen de bèl mizik ki fèt. Men on mizik kòmsi full hip hop, ego trip etc. Nou poko. Epi drill, lajan drill la mache avèk yo. Li pasyone, li pa mechan. E flow misye an bon brèf, nou te deja konn sa deja but. Non men misye kwè, m pa konnen non, bon m swete ke petèt misye bay yon entèvyou pou ta reponn de twa kesyon. Misye sanble kòmsi retravay tèt li, rebrand tèt li e l gon ekip. Oh wè, wè. Sa se pa travay yon nèg pou kont li ki fèl ki rele. Non, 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 monchè, non, monchè, non, monchè. Misye gon ekip solid avèl, ou gentan, ou ka wè sa. Pa gen, pa gen, pa gen just, pa gen kòmsi, oh, ann fè yon video. Se pa sa li ye. Non, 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 non. Se bon bagay ki fèt la. That's good, man. Sa ekselan, brother, m te oblije, yo, sa. Ou wè Carel, ou konnen e konsa, e konsa m ye, m son nèg ki konsa. Depi yon bagay bon, m ap toujou post li mwen. E konsa m ye. M pa pral. Mwen potko gade l anpil moun pale de li epi byen kontan w vin la m gade l ankò. Sa just rive sou mwen brother. M te gen kèk jou m pa tande on trap, on drill ayisyen. Dope. Jan misye jan misye abiye nan videyo a. Vizyèl yo just. Vizyèl yo anraje. Misye rele wi kòman Wildre? Wildre. Se Wildre e misye fè anpil misye fè anpil nan bèl videyo yo fè e wi kòman ti mesye sa yo rele ankò? Misye fè yo misye move se misye kap fè misye m gentan gen kèk kèk e antant ak misye pou fè de twa videyo mwen tou. So yo misye fò amò. Misye fò amò. Misye travay avèk yon pakèt nèg lòt bò. E misye te konn travay a Speedy si m pa twonpe m. E misye te konn travay avèk se misye ki te ko-reyalize videyo e Jesse Wou an Ayiti. Oh ok, lè nou te kap la. Wè, men malerezman pou misye franchman bagay yo pat pase jan nou te jan nou te expect lan brother, nèg yo te just e se pat fòt misye a sa defans paske misye li menm se pat sa l te gen nan tèt li ditou but misye misye asire man, nèg yo asire bèl travay m kontan man. M kontan anpil. Yo bon, yo Non, m wè poukisa ti mesye ti mesye Combs yo ta renmen sa. Because this is the life. This is their lifestyle. Nèg yo rejwenn, nèg yo retwouve tèt yo nan Wendyy an. Sa vle di yo pa bezwen konprann anyen but visuel la, this is the lifestyle, this is like on tip de video kon rapè ameriken. Epi son an tou, epi son an tou, man. Son an trè entènasyonal brother, trè crossover. Yeah, this is good. Trè crossover, m kontan, m kontan. Ebyen antouka yo, m pap rete pi lontan non, m ap ba w ti love la byen rapid la. E. By the way, ki n ap soti di moun yo sa non. E n ap soti byento. Poko vle bay dat la, nèg yo di, nèg yo di poko lage dat la. Ane sa a? W ap pale de kisa egzakteman? Konbyen tan de karyè ke ou menm ou gen ane sa? 20 tan. 20 tan karyè. W ap selebre sa a, Afrika. Koki ou tande? Fò m selebre sa a. Nou tande sa Carel di? Ok, pa gen pwoblèm. Nou tande! Nou t ap pale de sa jodi a, nou t ap pale de sa maten. Men ou konnen avèk bagay covid lan, bon, li pa toujou evidan, but n ap travay sou sa. Bon jan, man. M dakò. Alright, brother. Antouka, rete branche next week. N ap tann ou. Alright, Mika. Thank you. Bye. Alright.